Jodi a m ap fè yon pelerinaj. Kòman nou ye? Wè, mwen apèn rive Fò Dimanch. E si w vle m ap pran figi w, si w pa vle m p ap pran figi w. Ok. Men kote moun ap viv. M sot waf Jeremi, kounye a m antre Fò Dimanch. Sa e madanm ou? Sa l gen la? Ou fè sa mwen, retire, retire. E madanm ou avè? Kote l ye? W ap tòde a tout fè mal. Ah, yon ti remèd gaz m ap bwè la paske m gon gaz k ap fè mal. On ti kisa w ap pran? Yon ti remèd gaz m ap bwè. Yon ti remèd gaz. Ah, e madanm ou? Ok. Ah, e lakay ou? Ok, men kote yon jenn gason ap viv a madanm li. Sa e kay yon lòt moun ki deyò la? Non, a yon chanm kay la, m pa t gen lajan pou m prepare l, m oblije koupe l. Ok. Ok, men kabann kay misye. Ok. Men ni. Ki laj ou menm? Mwen menm? Wi. M ka nan yon 33 zan, oubyen yon 32 zan. Non, ou pa gen pwoblèm, ou pa èt nan videyo a akote m? Moun 89. Moun 89. Ki laj ou genyen? Moun 89, 1989. Ou fèt an 89? Wi. Ok. Sa se ka anndan jenn gason sa k ap viv anndan Fò Dimanch. Kounye a ou wè nèg ki mechan, nèg ki mechan yo pral di w men yon chèf gang ka Babekyou. Yo pral fè misye pase pou yon bandi. M konnen nou mechan Ayisyen. Yo pral di w se yon gang wi. Men m vin fè yon videyo. Kounye a petèt misye ou gen 2 pwoblèm ki pa jwe an favè w. Ou se nèg nwè epi w gen dread. Lefèke w nwè, ou gen dread, yo pral di e bandi w ye. Ok. Misye se yon jenn gason e pou la premyè fwa m wè l m pa menm konn non l. Men kay li. Men kote malere sa ap dòmi. Ok? Sou ti katon. Sou ti katon an. Ok. Men kay li. E lakay yon moun nou antre la. Men madanm li. Sa e vye bourèt mwen m sot. Hein? Sa e bourèt li. Bon, li di sa se bourèt li pou l chache lavi. E bourèt ou pouse? Men ni. Bann mechan, bann asasen. Ok, men ni. Sa e rad ou. Li apèn antre l sot pouse bourèt li. Lefèke l pè videyo a, m ap montre lemond antye mizè malere sa ap pase, n al pran foto l pou n di se yon chèf gang. N al pran foto l pou n di se yon bandi, epi pou nou touye malere a nan lari. Men ni, yon bourèt li genyen. Ok? Men bourèt li, yon ti te l ap bwè, epi li di w l apèn antre l sot pouse bourèt la. Nou anndan Fò Dimanch. Ok? Nou anndan Fò Dimanch. Men kote Ayisyen ap viv. Ayè ka yon moun, wi. Ou wè sa se yon ka anmi li ye li menm. Ok, jan l ye a. Fò pran ka anmi an. Ok, men yon ka anmi. Ok, sa se yon ka anmi jan nou wè a. Bann mechan, bann asasen, bann kriminèl. Men kote pèp la ap viv. Ok, men kote moun yo ap viv. Ok, men kote moun yo ap viv. Bann mechan. Èske nou wè l? Nou wè l? Nou wè kote pèp ayisyen ap viv? Men, sa e kabann ou frè m. Pitit ou, sa fò nou fò, vin pran sa, vin gad sa. Ki laj ou? 27 an. Hein? 27 ane. Ou gen 27 an? Wi. Konbyen timoun ou genyen? 4. Misye gen 27 an, misye gen 4 timoun. Sa e manje w ap fè pou yo la? Wi. Men manje misye ap fè pou timoun yo. A e 3 nan timoun yo, pa vre? A e 3 lòt ki fè pa la. Pran timoun yo. Pran tou le 3. Ok? Misye gen 3 timoun. Ok. Youn, de, twa. M pa wè katriyèm nan non. Premye a pa la. Premye a pa la. Sa e kabann ou ye lè w dòmi? Wi. Men kabann jenn gason sa ki gen 27 an. Men kabann jenn gason sa ki gen 27 an, men kote l ap dòmi. Ok? M fè yon chita sou kabann nan. Ay, se yon kabann wi m chita la. Sa se sou yon kabann mwen chita la. E sou yon kabann. Ok? E sou yon kabann mwen chita la. Ay, manman timoun yo? Ok. Men ni. Sa e kabann ou, cheri? Ok. E sou yon kabann, men ni. Ok? Men jenn gason an. Men anndan lakay li. Bann vagabon. Ou gon mikwo, ou met yon vye kas nan zòrèy ou, e m tande n ap fè analiz politik, m tande nou se gwo analis politik, e n ap bay enfòmasyon. Pran radòt k ap ekri sou rezo sosyo yo menm jan a tout moun. Chache vye videyo nèg fè pou voye bay moun epi pou nou fè kòmantè nou sou vye videyo a. Jamè mennen yon bon jan ankèt. Mwen m ta renmen konn si an Ayiti pa gen jounalis anketè. Men ni. Jenn gason sa gen 27 an ki laj ou cheri? Hein? Konbyen? 90. 95. 95 ki laj li gen la a? Ok, men ni. Bon antouka, li fèt an 95, misye gen 27 an, Epi yo gen 3 timoun, nou wè kabann y ap viv, men kabann y ap viv lan. Mèt fè yon kanpe sou kabann nan. M fè yon kanpe sou kabann nan. Ay kabann yo. Ok? M kanpe sou kabann nan. Nou grangou? Hein? Nou grangou? Ebyen prepare nou paske fò n al chache manje pou n manje. E pa Bondye ki mete nou pou n viv nan kondisyon sa. Se yon gwoup nèg. Bondye pa mete nou viv nan kondisyon sa. Se yon gwoup nèg ki rele tèt yo antreprenè, ki rele tèt yo boujwa, ki met tèt yo avèk yon lòt gwoup vagabon ki rele tèt yo politisyen. Lè n tande y ap pale nan radyo, y ap di konsa e pou pèp y ap batay. Èske n konn wè moun sa yo la? Nou pa janm wè yo la. Enben, moun sa yo ki di y ap batay pou pèp la, yo met tèt yo avèk boujwa yo, politisyen yo, e yo k mete w nan kabann sa w ap dòmi an. Sa vle di kounye a fòk lè nou di nou ann ale, ann pran lari vin al chache manje, ann al chache manje. Prepare nou nan jou yo la m ap mennen nou chache manje. Ok. E la w rete? Ou menm ak kiyès k ap viv la? Kot 3 timoun yo? Ki pa la kot mari w? Mari w nan lari l al chache lavi. Ok, sa e kay ou? M ka filme anndan kay la? Mèt pase? Ok. Sa e kay ou pa vre? Ou fè travay? Sa se kay li, men madam nan, vini. Sa se kay li. E ke li di m li poko fè travay. Ok, men kabann li. Li gen 3 timoun, men kote l ap dòmi. Ok, men anndan kay li, men kay la. Wi, pou sa e li menm, yon lòt ti pòs dèyè. Ok. Ok, men kay li. Men kote yon malerèz ap dòmi. Ou wè sa, ou pran, ou pran, ou pran, ou pran, ou pran, èske m ka di mi kay, mi kay la? Men ni. Men kot moun yo ap viv wi. Ok. Ki laj ou? 40 an. Hein? Ou gen 40 an? Ok. Enben, Bondye pa t voye w pou viv konsa. Pa okipe moun ki di w e Bondye ki voye w viv konsa. Bondye pa voye moun pou l viv nan mizè. Se yon gwoup nèg ki rele tèt yo boujwa. Ok? Yo pa ayisyen non, yo sot nan peyi yo. E ke nou resevwa yo, jodi a yo menm y ap fè nou abi. Ok? Se yon gwoup nèg ki rele tèt yo boujwa, epi yo jwenn yon gwoup vagabon, yo menm. Menm si yo gen menm koulè avè nou, yo pi boujwa ke boujwa yo. Nèg sa yo rele tèt yo politisyen. W ap wè moun sa yo e vagabon, vagabòn. Pami yo gen André Michel. Pami vagabon, vagabòn sa yo, w ap jwenn e Marjorie Michel. Ok? W ap jwenn Nenel Cassy. Moun sa yo ap toujou fè nou ret nan mizè sa nou ye la jodi a la. E ke pou demen, si Dye ve, pou pitit nou pa janm al lekòl, pou pitit nou se zam pou l vin kenbe. Jodi a fòk nou tout met tèt nou a fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi e alye, lè nou di manifestasyon, lè nou di n ap pran lari a, nou pral chache manje pou n al pran manje. Ou pa gen manje lakay ou? Enben nan semèn nan la fò w al chache yon ti diri met nan kay la wi. M ap mennen w al chache yon ti diri pou w met nan kay la, w tande? Paske w grangou fò w manje. E se moun sa yo k pran richès nou. Prepare w pou m mennen w dèyè manje. Nou wè l. Ok. Nou wè l. Epi, men milyon yo. Vagabon. Tande? Sa vle di, wè nan tout kay ki la yo, nan w ap vin di konsa yo ekip. Mèt te kraze tout kay sa yo nèt. Ki kay? Men filme yo, filme yo pou moun wè. Mèt te kraze tout bagay sa yo nèt. Mèt te kraze. Wè depi m fèmen sa, men ni. Sa e tèminal vare ak la wi. Wè depi m fèmen tèminal sa, depi tèminal sa fèmen, kòb tèminal sa pèdi, kòb moun sa yo fè pèdi nan yon semèn, si l fè yon semèn fè fèmen. Kòb yo pèdi, se kòb pou yo ta konstwi bèl kay pou moun yo la. Se kòb pou yo ta konstwi bon lopital, bon lekòl pwofesyonèl, kote ke nou pa t ap bezwen nan met pèp nan lari pou al chache manje. Ok ou pa jounalis frèm. Kote w ye nan peyi etranje a Theriel Thelus ou pran yon ti chanm ou mete yon bagay ladan l ou fè studio kòm kounye a pa rapò a rezo sosyo tout moun jounalis epi w erije tèt ou an jounalis w ap voye vant ou ok pèsonn moun pa ka fè nou pè nan peyi sa pèsonn moun dayè nou wè m gen 3 zan depi nou depi n ap eseye detwi karaktè m nou wè se yon nèg ki rele ki prezidan yon peyi yo rele w diktatè ou kite moun ki touye w. Men, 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 men waf la lòt bò a, men APL nan, epi men mizè pèp la, ok. E ravin sa n ap gade a, e la moun yo, e la moun yo fè bezwen yo, wi. Ok. Nan ravin sa w ap gade a la. Ok. Men kot, men kot, men kot Ayiti ap fè bezwen yo, ok. E la. la wi moun yo fè bezwen yo. Nou pa filme l, nou pa gen pou n wont montre lemond li non. E la moun yo fè bezwen yo. Ok? Men ni, wè men, e la moun yo fè bezwen yo. Men ni. Ok, kòman nou ye? Ok, men kot pèp la ap fè bezwen l. Ok? Epi, voye je w lòt bò a w ap gade. Lè w rive lòt bò a w ap gade, w a wè, w a wè, w a wè, w a wè, w a wè. Mwen apèn rive, mwen apèn rive Belekou, ok. Belekou, epi men tèminal lan la. Ok? Kòman nou ye la, se bon? Ou la? Ok. M Belekou la. M Belekou, epi men tèminal la. Èske ou ka pran tèminal la kote ou ye a? Oubyen fò w ta moute anlè? Ou pran l? Ok. E men kote w ap gade a, men kanal la, e la moun yo fè bezwen yo. Ok? M pral travèse pou m al montre w kay kot moun yo ap viv la. Ok. E la moun yo fè bezwen yo. Sitiyasyon k ap eksplike sitiyasyon malouk ke l ap viv la. Sitiyasyon an kritik lè m di w sa, pou wè kote moun ap viv la, e la tout moun ap fè bezwen yo, men ou wè men kote n ap travay la, men kote tout aktivite nou ye la. Pa gen okenn anyen moun regle pou nou la, menm yon twalèt kominotè yo pa fè nan zòn nan la, anyen ditou. Menm yon twalèt kominotè yo pa fè. Non, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Tout moun fè bezwen yo. Jodi a dimanch 5 desanm 2021, nou anndan Belekou. Moun gen pa vin la, pa gen yon taks zòt ka rive jwenn moun la, lè m di w sa, atè la. E jodi a 5 septanm, jodi a 5 septanm 2021, nou wè kot pèsonaj la ap chache lavi l, epi li di nou konsa, ou di menm yon twalèt kominotè yo pa fè la? Twalèt kominotè pa gen anyen, tout kote la, lè tout moun ap fè bezwen, tout bagay la. Tout moun se la yo fè bezwen yo, e ke l ap plenyen menm yon twalèt kominotè ki pa fèt. 5 septanm 2021, nou anndan Belekou. Ok? Ok? Kay kot moun yo ap viv. La e Belekou nou ye toujou. Pandan nou Belekou a, m di w kote m kanpe la, kote m kanpe la, n ap gade tèminal vare a, tèminal gaz la ki nan do m nan. Ok? Men kanal yo, e la podyab moun ap viv. Ou konprann? Ok? Belekou toujou. E paske m di nou tout geto yo, bagay yo pa chanje, eskize pou vizaj ou pa parèt. Ou gen pwoblèm vizaj ou parèt? Atansyon vizaj ou pa parèt. Konnen nèg sa yo mechan, lè yo wè w nan lari pou yo pa al di e bandi w ye. Men ka yon sitwayen, ok. Sa e, nou anndan Site Solèy. Nou anndan Site Solèy, nou nan Belekou la, ok. Èske ou byen pran l? Ok, nou Site Solèy, nou nan Belekou. Lè m ap pale mwen di reyalite geto yo, se menm bagay. Èske nou wè? Sitiyasyon moun Belekou, menm kay yo, menm bagay yo. Sitiyasyon moun Belekou pa diferan de sitiyasyon moun Waf Jeremi, de sitiyasyon moun Fò Dimanch, de sitiyasyon moun Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6. Ok? E se jan w wè a. Se jan w wè a, e ke, men kòman, men nan ki kondisyon moun yo ap viv, ok? Men nan ki kondisyon moun yo ap viv. Tout moun wè l. Ok, tout moun wè l. Men ni. Ou konprann mwen? Men, pandan moun yo ap viv la, nou wè jan m ap montre nou ti kay yo. Men ni. Nou wè kay yo? Men tèminal la. Men pil richès yo la nan figi pèp sa. Men, ou wè pil ti kay kraze yo? Sa e kay moun yo ye. A e kay moun yo ye. Kounye a, byen, byen, byen pran videyo a pou lemond antye ka wè e ke lè nèg yo ap pale jan nèg isi mechan. Men ti kay kraze yo. Epi tou pre tèminal la pou mwen. Wè men, men ni. Men kote y ap fè milyon yo nan figi yon pèp. Ok? Ok, nèg la di konsa e ke e pa tèminal la k pwoblèm nan. Nèg la di se pa tèminal la k pwoblèm nan. Men ni. Ok? Men, sa e pak kochon wi. Sa e pak kochon wi. Pou mete se kochon yo met ladan. Ok, men ni. La bò lanmè a, La bò lanmè a, se la dayè wè men ti pitit la ap twalèt men ni. Ou mèt filme l pou tout moun wè monchè. Filme l pou lemond wè e twalèt li sot twalèt la. Ok, epi men tèminal lan. Èske w wè? Èske w wè? Men ni. Men ni. Se la yo fè milyon an. Se la yo fè milyon an. Epi yo moute al viv li Laboul. Y al viv li Tomasen. Y al viv li Fèmat. Se la. Men ou mèt pran m nan fatra. Ou mèt pran m nan fatra. Se tout geto yo ki menm jan. Se tout geto yo ki menm jan. Sitiyasyon moun yo pa diferan. Se tout geto yo ki menm jan. Men ni, men kote m ye. Men kote m ye. Nan do m nan, men kote m pak kochon. E la moun ap viv. Ou mèt pran m, men pran m la yo. Ou mèt pran m. Epi, men tèminal yo dèyè a. Lè w rete w di konsa, se pa ti malere non. Ti malere malerèz yo, yo nan menm kouch sosyal yo ye avè nou. Moun sa yo nou plase pou n pwoteje yo e n ap toujou pwoteje yo. Moun sa yo nou plase pou nou ede yo, n ap toujou ede yo. Goumen nou an, nou konn sans goumen nou an. Men ni. Ou mèt filme pye m, ou mèt filme pye m sou tout matyè yo, men ni. Ou mèt filme pye m sou tout matyè yo, men sa e twalèt yo ye la moun twalèt. Epi men milyon an. Ok men ni. Men milyon yo. Ok men milyon yo. Men ni. Nou pa gen pwoblèm non. Nou pa gen pwoblèm non. E avèk moun ki gen lajan. Chak jou nou repete l. Nou pa gen pwoblèm ak moun ki gen kòb. Nou pa gen pwoblèm ak moun ki gen koulè. Men nan pil milyon sa w ap fè la yo. Di ban m fè yon pwojè anndan Belekou. M ap fè yon pwojè anndan Belekou kote m ap konstwi seri de kay ki desan pou moun yo rete. Di m ap fè yon pwojè anndan Belekou, m ap mete yon bon lopital si moun yo malad. Di m ap fè yon pwojè anndan Belekou kote ke ap gen bon lekòl pwofesyonèl. Depi gen bon lekòl pwofesyonèl, gen moun ki fòme, n ap gen yon lòt sosyete. Men se pa sa k nan tèt nou. Sa k nan tèt nou, se anndan la yo fè milyon, al mete yo nan bank aletranje, al achte gwo kay aletranje, epi lè fini, ou konprann sa m di nou an, envesti kòb nan nèg opozisyon santi, envesti kòb nan nèg opozisyon kowonpi, ok, envesti kòb nan nèg opozisyon santi, envesti kòb, n ap envesti kòb nan nèg opozisyon santi, n ap envesti kòb nan nèg opozisyon kowonpi pou yo destabilize nenpòt prezidan ki pa chwazi mache sou lòd nou. Sa vle di depi yon moun ou prezidan e ke nou bay moun nan lòd, li pa dakò mache sou lòd nou, nou rele ti vagabon ki di tèt yo, yo se sektè demokratik, yo se opozisyon, nou ba yo pil lajan, epi nou fè nèg sa yo ap destabilize tout yon pèp, ap destabilize tout yon sosyete. Pa gen yon moun nan geto ki ta renmen ap viv nan sitiyasyon sa l ye la. Pa gen yon moun nan geto, jenn fanm, jenn gason, ki ta renmen gen zam nan men yo jodi a pou y ap defann tèt yo. Si nou te fè yon sosyete ki jis, si nou te goumen pou yon sosyete ki bati sou egalite. Kòman nou ye mesye? Yon jenn ti gason, ki avni yo? Ki avni yo demen? Men ni. Men nan ki kondisyon moun ap viv la. Ok? Men nan ki kondisyon, men nan ki kondisyon moun ap viv. Men pak kochon yo, men kay kote moun ap viv. Ou mèt filme kay yo, filme yo. Y ap tande vwa moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier Barbecue. Men ni. Men, wè l men ni. Ok? Men kay yo. Men kot moun yo ap viv. Ok, sa e jenn ti gason ki leve la e ke jodi a la, yo poko wè kisa yo pral manje. Jodi a dimanch 5 septanm 2021. Kounye a, nèg n ap rele bandi, Nèg n ap rele gang yo, si yo pa al kote yon lidè kominotè, youn nan lidè zòn nan, si yo pa al kote l, yo p ap manje. Si yo malad, yo bezwen al lopital, e gras a lidè sa a, nèg n ap rele gang nan. Si yo gen pou yo al lekòl, nèg n ap rele gang nan, se li k pou voye yo lekòl. Sa vle di jounen jodi a, batay fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, e ke se yon batay ki pou pèp la, e ke Theriel Thelus m di w m pa t ap ba w tout respè sa a, men m oblije ba ou l, se premyè fwa m di w m reponn ou, epi se dènye fwa. Ou p ap janm tande m reponn Theriel Thelus ankò, men ni. Oke? Kounye a, pou n ta fè yon goumen, pou jan nou gen lespri, nou ta fè yon goumen pou se ta ti machann yo pou n ta ap atake, nou ta fè yon goumen pou e ta ti machann pou m ap detwi nan goumen pa m nan? Non. Oke? Men kòman pèp la ap viv. Oke? Men kòman pèp la ap viv. Men nan ki kondisyon, pou moun sa sot lakay li lòt bò a kote n ap gade a la, sa e kay yon moun wi li ye. Byen pran l wi pou pèp la wè l, pou lemonn antye wè l. Sa se kay yon moun. Pou moun nan vin kote m ye a la, men kote pou l travèse. Oke? Sa se kot moun ap viv. Men ni. Sa ou yon ti kominote? Men, twal sa yo n ap gade a, se mi kay la. Èske m ka rele yo konsa? A e mi k bare lakou a. Enpi men kay la. Moutre lemonn antye l. Kounye a, ou menm ki toujou di ou rele tèt ou avoka pèp, ou menm ki toujou di w ap goumen pou pèp, ou menm ki fè vi w, w ap detwi tout nèg ki nan fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, w ap rele nou chèf gang, w ap rele nou chèf bandi. Ou pa janm wè moun sa yo kòm moun k ap travay pou pèp. Ou pa janm wè yo, men. Ou pa janm wè moun sa yo? Moun sa yo pa nan liv n ap li yo. Èske w konprann? Moun sa yo pa nan liv n ap li yo. Se poutèt sa, nou di pèp la, jodi a, tann modòd, ou konprann mwen? Tann modòd, paske nou menm, batay n ap fè a se pou yo. E nou mèt t al nan Boston, wè la nou nan Belekou. Nou mèt t al nan Boston, li p ap diferan de sa n ap gade la. E menm bagay li. E nou pral nan Boston pou n moutre nou, tou prè nan Boston, gen Pò Lafito. Epi nou pral moutre nou kot nèg yo ap fè milyon. Nou pral bò Pò Lafito a tou. Gen moun k ap di Babekyou pale twòp, Babekyou e moman pou fè aksyon, chak bagay gen lè yo. N ap repete l on milyon fwa, n ap fè de batay. N ap fè yon batay a zam, n ap fè yon batay mantal. Oke, men ka yon moun. Sa e ka yon moun. Oke, men ka yon moun. Oke? Men li. Men li. Men kòman nou met pèp la ap viv. Men kòman nou met yon pèp ap viv. Men li. Oke? Papa kòman w ye cheri? Ou fon chita? Tout bagay anfòm? Enben oke papa. Men kòman yon pèp ap viv. Oke? Tout sa n ap gade, tout sa n ap gade la, sa e kay moun wi yo ye. Sa e kay moun wi. Tout sa n ap gade la yo. Sa e kay moun wi sa. Oke? Tout sa yo. Sa yo e kay moun. Nou, nou pa pale sèlman, n ap fè aksyon tou. Moun k ap di Babekyou pale twòp yo, li lè pou fè, n ap fè aksyon. Moun k ap vin di yo pou n al touye tèl moun, ap fini pou yo ka di asasen nou ye. Lè fini moun ka di nou sesi, nou se lòt bò. Men ni, men kòman moun ap viv. Oke? Men ni. Nou te vle lemond antye wè sa yo. Nou te vle lemond antye wè nan ki kondisyon yon pèp, ou konprann mwen? Men nan kisa nèg ki rele tèt yo politisyen mete tout yon peyi. Yon peyi ki te tèlman fyè de pase li, premye pèp nwa endepandan, ou konprann jan m di nou an, jodi a moun nou te konn ede ap imilye nou. Jodi a moun nou te konn ede ap di yo pa kanmarad nou. Mesye kòman nou ye? Men ni. Ok, nou wè reyalite a, men kòman pèp la ap viv. Ok Men kijan pèp sa ap viv. Kòman nou ye? E lakay ou? E pitit ou? Apa w gen 3 madanm nan kay la? Ah madanm nou, madanm nou chak? M ap filme kay la, m ka filme l? Ok. Ok. Sa mwen kay bebe. Sa se kay yon sitwayen m antre la. Nou konn sa deja. Mwen m anndan kay la, m pran chita sou kabann nan. Filme m ki chita sou kabann nan. Filme kabann nan pou mwen. Wa sonje m di nou m anndan Belekou. Filme kabann nan pou mwen. Ok. Filme kay la mwen. Filme kay la tout anlè. Filme televizyon an. Ok. M ap tou gade yon ti televizyon la. Filme m mwen. Wè m tou pran yon ti souf, m tou ap gade yon ti televizyon. Ok. Kòman w ye ti madanm? Vin fè yon ba mwen. Ok. Ou wè, men kote nou ye. Men reyalite a. Men li, men kòman, men kòman, men kòman, men kòman pèp la ap viv. Ok? Nou moutre, nou vle lemond antye wè sa. Kounye a, di m si pèp sa vyolan, èske se pa yon dwa l genyen? Hein? Men ni. Babekyou pale twòp, Babekyou pale twòp, Babekyou fè aksyon. Non. N ap fè aksyon lè pou nou fè aksyon. Ok? N ap fè aksyon lè pou nou fè aksyon. E n ap pale lè pou nou pale. Men n ap kontinye moutre lemond antye nan ki kondisyon pèp ayisyen ap viv, nan ki kondisyon nèg nou rele politisyen yo mete peyi a, nan ki kondisyon nèg nou rele boujwa yo met on pèp ap viv. Èske on pèp ka viv nan sitiyasyon sa? Men ni. M di nou tout la se kay moun li ye, sa se douch kay moun nan, sa e kay on moun ok, men douch li. Mwen filme douch kay moun nan. Sa e douch li pou lè l ap benyen. Ok, men kay moun nan. Men douch li. Ok? Men ni. E filme, filme, filme twalèt kay moun nan. Men twalèt kay moun nan. Ok? La se twalèt kay moun nan. Lè twalèt kenbe moun nan, men kote l al nan twalèt. Ok? E filme l. Men ni. Ok? Epi lè w kanpe la, menm kote w ap filme m nan, nan do m nan, bout mi sa w ap gade a, bout mi sa w ap gade a, se bout mi ki separe mizè pèp la avèk gran nèg yo. Bout mi an, pran bout mi an. Wè ti bout mi sa? Lòt bò a, lòt bò a se milyon k ap viv nan Tomasen an. Lòt bò a se milyon ki pral moute fè mat Laboul la. Nan bò kote m ye a la, m ap pale a la, se la tout mizè pèp la chita. Nèg sa ki anfas nou an, li se antreprenè, li se biznisman. Nou menm nou se bandi, nou se chèf gang. Ok? Pale sa w konnen. Sa vle di nou ta pran, m mèt ta pran tout Belekou. M mèt ta pran tout Belekou. M boule tout Belekou. M mèt ta pran tout Belekou. M mèt ta pran tout Belekou. M mèt ta pran tout Belekou. M boule tout Belekou nèt an jeneral. M mèt ta pran tout Belekou. M kraze tout Belekou nèt. M ta kraze Belekou an jeneral nèt. Si m fè yon semèn nou fèmen tèminal Vare sa, kòb l ap pèdi pou yon semèn se kòb pou ta rekonstwi Belekou. Lè m di rekonstwi a, kote k t ap gen bèl kay, kote k t ap gen bon jan lopital, kote k t ap gen bon jan lekòl pwofesyonèl, kote ke moun yo t ap gen, moun yo t ap gen aksè pou pitit yo, madanm yo ap mennen yon vi ki desan. Jodi a, se nan mizè sa nou met pèp la. Fòs Revolisyonè Jenèf an Fanmi Alye ap goumen pou l libere peyi a. Se pa pandan ni 1 an, ni 2 zan, ni 3 zan, ni 4 an nou met pèp sa nan mizè sa. Ok? Nou pran plis pase 40 an pou nou met pèp la kote l ye la. Ebyen nou menm n ap pran tout tan nou tou pou n goumen avè w. Pa gen moun k ap fè nou prese, Babekyou pale twòp, Babekyou met pye w atè, Babekyou fè aksyon, non. N ap fè tout sa n gen pou n fè lè nou gen pou n fè l. Ok? Men ni. Pa gen anyen ki diferan la. Si m mennen nou nan Boston, n ap wè se menm bagay la. Ok? Kòman nou ye? Tout moun wè. Nou wè men kote, men kote, men kote pèp la ap viv. Ok? Men kote Ayisyen ap viv. Ok men. Men kote moun ap viv. Ok? Te jis vle fè nou wè sa yo. E ke pou nou konprann reyalite a, jodi a, pèp sa, moman an rive. Se moman ou jamè pou pèp sa, nou pran desten nou an men, paske pou n di ke nou pa ka viv nan kondisyon n ap viv la. Ok? E kontinye filme, kontinye filme pou lemond antye wè sa k ap pase a. Ok? Jan n ap gade a, tout sa yo se kay moun. Ou mèt jis pran vwa a epi ou mèt kontinye filme pou tout moun wè l. Nou toujou nan Belekou. W ap gade jan nou t ap montre nou an, nou t ap montre nou. Nou moute anlè pou nou ka montre nou. Ou wè? Èske nou anba a? Men ni. La nou wè, èske n ap gade? Sa e tèminal la. Ok? Sa e tèminal la. Kòm e foli jounalis, m tande jounalis, nèg la, nèg la, nèg la chache yon ti chanm kay Etazini. Li fon, li mete yon bagay ladan l, li tande estidyo, li mete yon vye kas nan zòrèy li, yon vye mikwo devan l. Epi kòm Ayisyen renmen moun k ap bay manti, kòm Ayisyen renmen moun k ap fè sansasyon epi yo rele l jounalis. Enben nou menm frè m men mizè nou oke. Nou nan mizè nou la men. Èske w wè, èske w wè jan lakay nou ye? Ou wè nan ki kondisyon kay nou ye, ou wè ti kay yo? Èske w wè mizè nou? Epi men milyon an la. Ebyen, kòm ou pa konprann reyalite a, reyalite goumen an, ou mèt te pran tout Site Solèy, Boston, Bwouklin, Belekou, ou mèt te kraze tout sa yo nèt. Si tèminal sa w ap gade la fè yon semèn fèmen, oke, kòb nèg sa yo ap pèdi, e kòb ki te ka konstwi Site Solèy, e kòb ki te ka konstwi Lasalin. Ebyen frè m, ou ka sòt tout moun, men nou menm goumen n ap fè a, nou konn objektif goumen an, nou konn kote nou pral avè l. Ankò yon fwa, n ap pwofite de videyo sa pou n di moun yo, pa okipe moun k ap di w nou gen bòs, nou gen moun ki dèyè nou, nou gen moun k ap finanse nou, e pou moun n ap fè mouvman sa. Pa okipe moun k ap di nou, e nou kanpe la, se pou nou ka, e pou yo ka voye lajan ba nou. Si e te pou lajan n t ap kase mouvman sa. Nou rive nan fen ti mache sa n t ap fè a, paske depi maten nou sòti nan ri Sen Maten, nou pran gran ri, nou antre Lasalin, nou pase sou boulva Lasalin, nou pase devan CPS, nou antre Waf Jeremi, nou fè Fò Dimanch, kounye a nou anndan Belekou. Nou kite Bwouklin, nou kite Boston, nou kite Simon Pele, nou kite seri de lòt geto pou yon lòt okazyon. Paske m poko menm fè Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6 bò lakay mwen pou nou wè tout sitiyasyon geto yo se menm bagay la yo ye, se menm revandikasyon yo, pa gen yon geto ki diferan de lòt. Oke? E lè m rive nan Boston, m ap gen pou m moutre nou Pò Lafito, paske chak kote w wè n ap rele geto, n ap rele bandi yo, nèg yo e la tout milyon yo ye. Se la tout richès nèg yo ye. M gen pou m moutre nou Pò Lafito trè byento e ke nou rive nan fen videyo a e n ap mande pèp ayisyen an pou l ede nou nan goumen sa pou n wè si n ka retire peyi a nan sa l ye a. Moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier Barbecue epi Fòs Revolisyonè G9 an fanmi alye, manyen youn manyen tout. Bon konba, ede n goumen pou n chanje peyi sa.